Ko paga lala tudo bom? Espero que apesar do momento nós estamos passando agora que vocês estejam todos bem, graças a Deus. Sou Patrick Charles, sou haitiano, eu moro no Brasil, sou professor de português e de inglês. Seja bem-vindo no canal Savoir Plus 20. Neste vídeo, vocês vão aprender comigo como conjugar os verbos regulares terminados em ER no presente do indicativo e no pretérito perfeito do indicativo. Você pessoalmente gostaria de aprender como conjugar os verbos regulares terminados em ER no presente do indicativo e no pretérito perfeito do indicativo? Fique comigo até o final do vídeo. Pegue seu caderno e anote tudo. Não deixe de se inscrever no meu canal, ative o sininho para receber todos os meus próximos vídeos. Bonjou, bonswa, depandaman de lè ke nou pral gade videyo sa a. Mwen se Patrick Charles, mwen se Ayisyen, m ap viv Brezil, mwen se pwofesè pòtigè e anglè. Donk, nan videyo jodi a, nou pral aprann ansanm avè m kòman ou kapab konjige yon vèb regilye tèmine an ER au présent de l'indicatif et au passé composé de l'indicatif. Ou menm pèsonèlman ki ta renmen konnen kòman yo konjige vèb sa yo au présent de l'indicatif et au passé composé de l'indicatif, rete ansanm avè m jiska lafen videyo a ou p ap regrèt. Mwen mande w tanpri silvouplè pran kaye w pou note tout sa ke m pral di la yo. Asire w ke w abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, de fason pou w pa rate youn nan lòt videyo mwen pral lage yo. Nan videyo jodi a, nou vini pou nou montre w kòman ou kapab konjige kèlkeswa vèb regilye tèmine an ER au présent de l'indicatif et au passé composé de l'indicatif an pòtigè. Pou nou di présent de l'indicatif an pòtigè, nou di presente do indicativo. Pou nou di passé composé de l'indicatif, nou di pretérito perfeito do indicativo. Nan videyo pase a, nou te montre w kòman ou kapab konjige kèlkeswa vèb regilye tèmine an AR au présent de l'indicatif et au passé composé de l'indicatif. Nou te montre w kisa ki yon vèb, klasifikasyon vèb yo, fòm vèb yo. Ou menm, si se pou la premyè fwa ke ou tonbe sou chanèl sa a, mwen konseye w al gade videyo sa a avan ou gade videyo sa a. Ok? E m ap kite link li nan deskripsyon videyo sa a menm. Ebyen, pou w al nan deskripsyon videyo a, ou prale bò kote tit videyo sa a, w ap jwenn yon ti triyang tèt anba. W ap klike sou ti triyang tèt anba, l ap voye w dwat nan deskripsyon videyo a. Ok? Mentenan n ap kòmanse. Pou nou konjige kèlkeswa vèb regilye tèmine an ER au présent de l'indicatif an pòtigè, nou swiv fòmil sa a. Eu plis radical plis o. Você plis radical plis e. Ele, ela plis radical plis e. Nós plis radical plis emos. Vocês plis radical plis em. Eles, elas plis radical plis em. Mentenan nou pral konjige vèb comer, ki siyifi manje an fransè e manje an kreyòl. Pou nou konjige vèb sa a, n ap di, Eu como, você come, ele come, ela come, nós comemos, vocês comem, eles comem, elas comem. Nou remake ke mwen pwononse e a kòm i nan dezyèm pèsòn sengilye a ak nan twazyèm pèsòn sengilye a. Lepli souvan, e final yo konn pwononse kòm i. Ok? Men se pa yon pwoblèm tou si w di você come. Ok? Nou pral konjige vèb beber ki siyifi boire an fransè e bwè an kreyòl. Pou nou konjige vèb sa a, n ap di, Eu bebo, você bebe, ele bebe, ela bebe, nós bebemos, vocês bebem, eles bebem, elas bebem. Mentenan nou pral montre w kòman ou kapab konjige kèlkeswa vèb regilye tèmine an ER au passé composé de l'indicatif an pòtigè. Pou nou konjige yon vèb regilye tèmine an er o pase konpoze de lendikatif, nou swiv fòmil sa a. Eu plis radical plis i. Você plis radical plis eu. Ele, ela plis radical plis eu. Nós plis radical plis emos. Vocês plis radical plis eram. Eles, elas plis radical plis eram. Egzanp, n ap konjige vèb comer. Pou nou konjige vèb comer o pase konpoze de lendikatif, n ap di, Eu comi, você comeu, ele comeu, ela comeu, nós comemos, vocês comeram, eles comeram, elas comeram. Ok. Mentenan, mwen vle ke nou aprann reponn yon moun yon kesyon li poze nou nan tan prezan avèk nan tan pase konpoze, an pòtigè. Mentenan, si nou jwenn yon blan ki di nou, Você já comi? Ou manje deja? Reponn li, Sim, eu já como. Wi, mwen manje deja. Oubyen, Não, eu ainda não como. Non, mwen poko manje. Kisa nou wè? Li poze w kesyon an nan tan prezan de lendikatif, ou reponn li nan tan prezan de lendikatif. Si li di w, Você já comeu? Ou manje deja? Oubyen ou te manje deja? Reponn li, Sim, eu já comi. Wi, mwen manje deja. Oubyen Wi, mwen te manje deja. Ou kapab di l tou, Não, eu ainda não comi. Non, mwen poko manje. Oubyen Non, mwen pa t ko manje. Ok? Remak nou fè, nou wè li poze w kesyon an nan tan pase konpoze de lendikatif, ou reponn li tou nan tan pase konpoze de lendikatif. Kèlkeswa moun ki di nou ke li difisil pou konjige yon vèb an pòtigè, di l Chanèl Savoir Plus 20 an di se manti. Li pa difisil ditou pou w konjige kèlkeswa vèb la. Men, sèlman fòk li regilye. Si w swiv fòmil yo, w ap kapab konjige tout vèb ki regilye an pòtigè. Ebyen, si se pa pou videyo a te twò long, kote m ye a la avèk fòmil sa a, mwen te kapab konjige nenpòt 10 vèb. Men video a ap twò long. Ok. Ebyen mezanmi, mwen pote ti fòmil sa pou nou ki pral pèmèt nou kapab konjige kèlkeswa vèb regilye tèmine an er o prezan de lendikatif e o pase konpoze de lendikatif an pòtigè. Nou menm, kisa pou nou fè se byen memorize yo pou ke pou nou kapab konjige vèb yo. Kisa m gen pou m fè pou nou? Mwen gen pou m pote yon lis vèb regilye pou nou, tèmine an er, pou nou kapab konjige yo, e yon lis vèb iregilye tèmine an er pou nou. Men pou m fè sa, m ap fè sakrifis la pou nou tou, ebyen ankouraje m nan travay la. Si nou wè travay la se yon bon travay, ankouraje m ladan l. Kòman n ap ankouraje m? Lè m lage videyo a, si nou renmen l, toujou kite ti like la pou mwen. Nou p ap peye yon goud pou sa. Ebyen abòne avèk chanèl la, ede nou pataje videyo yo konsa Bondye p ap manke pa beni w. Ok. Se tout sa mwen te pote pou nou nan videyo sa a. M espere ke videyo sa ap itil nou anpil. Ok, se te frè nou, zanmi nou, Patrick number one.